Maten an nou la nan L'Aromat Créole pou nou akonpanye antreprenè ayisyen nou yo ki viktim yè swa de mechanste, si nou vle, m ka di l konsa, de imigrasyon dominikèn nan Santiago. E li te ka zòn 10 è edmi, pral pou 11 è, lè m resevwa yon apèl de Carl. E lè m vini la, malgre m prezante m bay mesye yo, yo gen youn ki ale menm ki pouse m, lè m di se mwen ki konsil jeneral, Bertho te bò kote m nan, ki konsil jeneral Dayiti a Santiago, donk ki la pou m reprezante Ayisyen yo lè yo gen pwoblèm pou m entèveni pou yo. An reyalite, m ap kite se mesye yo ki ekspoze sitiyasyon an. Men mwen panse moun yo, imigrasyon isi a pa respekte pwotokòl ke nou gen depi 2004 avèk gouvènman dominiken an, ki di depi l fin fè 6 è nan aprè midi, yo pa ka ni atake, ni vin pran moun, vwa menm pou yo depòte yo. E nan fen semèn, sa vle di nan wikenn, sa pa posib non plis. Ò, li te 10 è edmi, ap balanse sou 11 è di swa, anplis ke moun yo anndan yon antrepriz, moun yo ap manje, moun yo ap bwè, moun yo ap diskite antre yo, imigrasyon vini li bote tout moun yo. E yo tèlman ap bote moun, gen moun ki gen rezidans amerikèn, paspò ameriken, menm yon dominiken, sou nou a pale de sa plis, menm yon dominiken yo pran. Donk, pou mwen menm, se pa yon bagay k ap fèt nan kad travay migratwa ke peyi a gen dwa pou l fè. E m toujou di tout sitwayen ayisyen, m ap travay ansanm avèk yo, tout lidè kominotè, m ap travay ansanm avèk yo, m toujou di pou yo respekte lwa migratwa peyi a. Men sa k fèt yè swa pa gen anyen a wè ak kesyon lwa, kesyon migrasyon. Se yon bagay pèsonèl, se yon bagay rasis, paske gen kreyòl ladan l, paske gen ayisyen ladan l ki sòti pou yo depòte moun yo e fè maltrete moun yo, men vrèman se yon movèz sitiyasyon ke moun yo viv yè swa. M ap kite Carl avèk lòt kòlèg yo, lòt konpatriyòt yo eksplike sitiyasyon, men mwen la pou m akonpanye yo paske se travay pa m sa. Bonswa tout moun. Mèsi a chak grenn moun ki fè deplasman la jodi an, ki la pou vin sipòte. L'union fait la force. M apresye wè depi maten tout apèl m ap resevwa, anpil moun sa deranje, ki konnen L'Aromat depi lontan, nou pa janm gen modèl pwoblèm sa yo. E yè swa gen yon sitiyasyon ki pase la ki te trè grav. M vle fè nou konnen ke n ap travay men dan la men avèk konsila ayisyen an pou sa pa repete ankò. Se pa premye fwa sa repete an Repiblik Dominikèn, men m panse se dènye fwa. Si nou leve men nou, si nou leve vwa nou ansanm, m panse se dènye fwa sa ap fèt. Paske m panse ke li absid, li se yon bagay san sans pou w antre nan yon biznis a 10 è 30, jan konsil la te di, apati de 6 è, pa gen moun ki ka, ou pa ka depòte, ou pa ka, ann di migrasyon pa travay aprè 6 è. Pou w vin nan yon biznis kote ki gen etidyan, yo pran 2 moun avèk paspò ameriken nan men yo, se anbasad amerikèn yo oblije rele pou lage yo. Yo pran pwopriyetè biznis la, ki se Jonathan, ki se asosye m, avèk yon cedoula, jis paske yo di l pale kreyòl, cedoula nan men l lan se yon fo cedoula. Nou te jwenn fòs piblik la, nou te jwenn fòs anpil moun ki t ap sipòte nou. E jodi a la ankò, nou pwouve ke lè youn gen pwoblèm, tout soti. M mande pou sa, pou l rive kote l dwe rive a, pou l rive nan enstans konsène yo, pou nou jwenn yon solisyon avèk sa, paske nou bouke fwa sa. Li pase Eurofolia, li pase anpil kote kapital, nou viktim anpil de li, pèsonn pa janm pale. Gon rezo mafya k ap travay, depi se yon machin ki gen plak ayisyen ki pase sou wout Bonao, yo fèmen w, yo di w se lapolis, yo antre nan raje avè w, yo vòlè w, yo bat ou, Ayisyen pa janm pale. Si nou rete konsa, kòman y ap fè konnen sa k ap pase a? M mande nou fòs, m mande nou kanpe, denonse move bagay, paske isi an, wi se pa lakay nou l ye, m konnen se pa lakay nou l ye, men nou tout ki la nou la pou sitiyasyon pa nou nan peyi nou. N ap sove pou yon move sitiyasyon politik nan peyi nou. Se sa k fè jodi a nou la. Men m panse ke gen dwa imen, gen dwa de lòm, m panse ke sa k ap fèt la la nou pa sipoze aksepte l. Sitou si nou legal, sitou si nou gen papye nan peyi an, n ap pote kòb nan peyi an, tout moun isi ap peye dlo, n ap peye kouran. Dominiken pa respekte nou, men l pa konnen fòs ekonomik peyi an depann de nou. Si nou fè kalkil, konbyen kòb kay, dlo, kouran, manje nou depanse isi a, si nou t ap depanse sa lakay nou, lakay te ka pi bon. Men sitiyasyon peyi nou, kidnaping, yon pakèt vye bagay k ap pase nan peyi an pa ba nou chans pou nou ta envesti lakay nou. Sa k pase yè swa la la, si se lakay mwen l te ye, l pa t ap rive m. Jan Bèto toujou di m li trè souvan, la pa lakay nou. An nou travay avèk limit. Aprè tout envestisman sa pou w vin yon bon maten, w vin ou fèmen yon biznis pou tèt lide w di w. Men m konnen ke gon Bondye nan syèl la k ap gade, e ou mèt tande sa w tande, si nou mete vwa nou ansanm, si nou tout kanpe, nou di non, sa p ap pase fwa sa. Se pa Lawomat sèlman non li p ap pase. Li p ap pase Lamanjay, li p ap pase Ayizan, li p ap pase Joana Pikliz, tout biznis ayisyen pou yo respekte yo. Paske chak grenn antreprenè ki la, k fè yon envestisman, li gon kantite de anplwaye l ap peye chak kenzèn, gon kantite de fanmi k ap viv de li. So m panse ke sa se a respekte. M panse ke nou pa bezwen fè nou pase pou sa nou pa ye, nou pa bezwen pran peyi paske peyi pa pou nou. Men omwen sa ti minimòm sa m panse nou merite l antanke antreprenè isi. Ayisyen fwa sa kanpe. Pibliye l, pran link sa yo, voye ale, mete l sou paj nou, voye l ba zanmi nou pou nou fè sa pa repete ankò. Pou nou fè sa sispann fèt paske li fèt twòp. Imigrasyon gen dwa travay si gen ilegalite. Men la, yo p ap travay jan yo dwe travay la. Se imilyasyon la, se abi. So, an nou kanpe leve vwa nou ansanm pou nou di nou bouke. Gouvènman peyi an, nou bouke, nou menm ki etranje, nou deplase. Akoz de nou, nou pa ka nan peyi an. Akoz de sitiyasyon peyi an, nou pa ka la. Kote nou ye a, voye je gade nou, paske nou bouke. On lòt moun. Mwen menm, mwen se Jonathan Solano, se co-owner isi a. M tout pase yon move eksperyans yè swa. Mwen se dominiken ayisyen de papa, de père dominicain et de mère haïtienne. La, mwen gen paspò dominiken mwen, m ap montre nou pati sa sèlman. Mwen gen, sa se idantite dominikèn mwen, sa se lisans mwen. Ok. E yè swa yo pran m. Ajan imigrasyon pran m menm, jis paske m pale kreyòl, yo di m ke non, tout bagay sa yo fo. Ok. Madanm mwen pote sa ba yo, avèk tout bagay kòmsi tout bagay vwayaj mwen, tout sou vwayaj mwen, yo still di l fo. Yo menm di m fò m mache avèk ak de nesans mwen. E yo, lè l montre sa, yo di kote viza dominiken an, non paspò dominiken. Pou montre kijan bagay la ridikil. Non, fò m repete l, li ridikil, li ridikil. So, m pa konn kijan de moun yo met nan bagay sa yo. E, jan Carl di an, m panse ke bagay sa fòk li fini, fòk nou leve vwa pi wo, fòk nou mete tèt ansanm pou sa fini, se pa posib. La, bagay la kòmanse rive trè lwen, trè trè lwen, fòk nou pa fèmen bouch nou sou sa, fòk nou pa fèmen zye nou sou sa, paske la se two grav, two two grav, paske lè nou isi a la, nou peye enpo, nou peye tout bagay, E pa kòmsi m ta di w nou vin la se la, se mande nou vin mande. Ou konprann? Nou fè tout sa pou nou fè yo, nou fè tout bagay. Ou konprann? So, nou legal la tout bagay. So, se pa posib. Donk, jan nou, jan e Carl t ap di an, se pa la nou ta vin envesti lajan nou vre. Nou te ka gen dwa fè l Ayiti. Mwen menm dènyèman m al avèk, m al Ayiti. Ayiti se yon peyi ki vyèj. Tèlman gen bagay pou ta fè Ayiti. M di gad, gad jan yon peyi gen bagay pou fè. Epi, at the end of the day, Pandan m fè 8 mwa Ayiti, m di gyèt, peyi a ban m yon lòt sansasyon tou, m pa ka fè yo vre. Paske m gon timoun kounye a, kijan m pral fè ke tèt mwen pa an plas, ke timoun mwen, èske yo ka kidnape l demen, èske yo ka kidnape m, èske yo ka kidnape madanm mwen. Ou konprann? Donk mwen di ke bon Ayiti, li poko pare pou sa. Malerezman. Se sa k fè Ayiti ap toujou ret vyèj, paske Ayiti poko pare. Donk gouvènman poko fè anyen pou nou vrèman. Ou konprann?